Non, pa kite l fèmen je l toujou. Guys, we're gonna sing happy birthday, mommy, okay? Oh, ebyen pa No, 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 no. Keep your eyes closed. Okay, you're gonna sing happy birthday, mommy, okay? Keep your eyes. Happy birthday, mommy. Cha, cha, cha. Happy birthday. Happy birthday, mommy. Cha, cha, cha. Happy birthday, mommy. Yeah. Happy birthday, mommy. Let me see you guys. Let me see you guys. Wait, keep your eyes closed. Oh. Okay, no, now she can open it. Open. Open it. Easy. What is this? Let me see, papi. Woo! It's a t-shirt of mom. Ooh, really? Yes. That's for mom. Thank you, papi. Stronger, and it says stronger than ever. Come on. Thank you, my baby girl. And this is your gift from Rebecca. Where it is? Open it. Rebecca? Bonbon siwo? No. Cake? No. Open my eyes? Yeah. Yes. You have to unwrap it. Woo, woo, woo. Sa li ye? Open it. Eh? Open it. I have to close my eyes. Close my eyes again? I don't think so. Huh? If you want to, but you don't have to. From Rebecca and Kyla. Can you? Again, you have to unwrap Let me see. it again. Can you? Oh! Why? Can you? Say hi. Hi. Yes. You have to unwrap it again. Sa li ye la? I don't know. Parfum. I don't know. Buy makeup. I don't know. What is that, Kayla? I don't know. Tell me, Kayla. I don't know. Oh! N ap fè m pase mizè pou m ouvè l. I don't know. Tell me, what is that? No, I don't. Please. I don't know what it Papi doesn't even know. Ou konnen, si w te konnen w t ap di manmi. No. I know. What is that, Kayla? Parfum. A brand new iPhone for you. Ah, really, Kayla? Ah! Thank you, guys. You're welcome. Come, baby. Oh, thank you, my babies. Woo, woo, woo. Sa m vle di m ap mete lòt ti telefòn mwen atè. It's a phone case. But what's inside it? Gosh. Oh my gosh. What's inside it? What's inside it? Open. Open, open, open. Oh my gosh. Oh my gosh. Oh my, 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 my. My, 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 my. Yo konnen m pa renmen iPhone. Yo se Galaxy sa mwen. Oh my God. Thank you. Thank you, thank you, thank you. Now, That's guys. why yesterday we went to the mall to get all those stuff. Really? Yes, yes. Really, And Kayu? why you don't tell me that, Kayla? It was gonna be a surprise. Oh, this is a good surprise. I'm so excited with my new phone. Hey, thank you, my honey, my husband, my You're girls. welcome. Thank you so much. Welcome. Okay, guys, now we gotta go. We gotta go. We gotta go. We gotta go. Bye. See you soon. Bye. Bye. Yes, the queen. The queen is celebrating her birthday. Yon queen pa yon jwèt, mezanmi. Pa yon jwèt. Se yon boul benediksyon ki la. I'm proud of you. Okay, you, yeah, Fafi. Are you on your phone, Fafi? No, you're not. Yeah, if you want to. So, it's her birthday. Yeah. Happy birthday. Thank you. Yeah. That's so nice from you. Yeah. So we're heading to some places. I don't know where, but we're just heading to some places. You know. Well, lavi a pa konplike, men si w ap viv 2, 3 jou, viv li ak kè kontan, Bondye beni w. Pa bezwen gen anpil, anpil milyon, anpil kòb pou viv ak kè kontan. Il suffit que lespri w dispoze, ou prepare lespri w avèk le peu ke w genyen, le peu de moyens ke Bondye ba ou, ou viv li ak kè kontan, you know. Bagay yo pa pi konplike pase sa. Sèlman rete avèk lapè Bondye, ou viv ak lajwa, ou konprann. Fè kè w kontan, pa gade negativite a, men gade pozitivite a. Gen moun ki gen dè milyon, men ki still p ap viv avèk lajwa, p ap viv an pè, ou konprann. Men ou menm, ou gen dwa gen yon pen sèch pou manje, jan li di nan Pwovèb, prefere w gen yon pen sèch pou manje avèk lapè, tan pou gen yon kay ki plen vyann, tout kalite vyann, pwason, you know, epi w pa ka manje avèk kè kontan. Men lè Bondye beni w, li ba w yon bèl madanm konsa, li ba w yon bèl prensès, yon bèl prensès, yon lòt bèl prensès, always on the phone. So, ou oblije toujou fè kè w kontan, hein. Yes. Ki bò n ap mennen m la? Ah non. M santi m gon kou n ap pare pou mwen. I know, I know where we going. M sot fè m sezi deja lakay la. Kounye a la. I know where we going. Paske m sot tande w ap di Rebecca, Rebecca, li 5 è wi, lè a genlè rive. Sa n ap di la, sa n ap fè si? I know where we going. I know. Honestly, I don't know. Se te mwen m t ap di. I know. No, you wouldn't, Mom. I know. Rebecca, se te mwen m t ap di w. I'm not her friend. Rebecca, do you know where we're going? You know, but me, I don't. Tell me, Becky, m ap ba w kòb. No. Please. You know, Fafi, Keyu? I know. How do you know? Ki kote nou prale, Keyu? We going to Brooklyn. To where? To Brooklyn? Yes. We're going to Brooklyn. Li pa konnen. Nenpòt sa l di a. Okay, so that's it. Oh my gosh. Nou fè m sezi, nou fè m kontan. E sa fè nou fè di m fè vit, fè vit konsa? Yeah, it takes time. Mwen te konnen, mezanmi. Antretan, n ap tou pwofite fè ti vizite Brooklyn, right? Pou ou menm ki tande pale de Brooklyn, New York, ou ka petèt ap viv Etazini, men ou pa konn kijan Brooklyn, New York sanble. M ap ede w wè yon bon apèsi de Brooklyn, kijan se yon city ki busy anpil. Busy. Busy, busy city. Yonn nan pwoblèm m travèse, pwoblèm parking. Pa gen parking menm. Lè nan lari, tout machin ap mache. Look at this. Look at that. I don't know. I know. Mezanmi, tell me, m ap ban nou bonbon. M pa wè bonbon an. Kote nou bonbon an? Yeah, so sa se pou. Fafi, ou konnen kote nou prale a? She doesn't know. M ap ba w 1 dola. You know, Fafi? She doesn't know. She actually doesn't know. She doesn't know. E ou menm, Keyu? Keyu, she said we're going to Brooklyn. Right? Gade mask Keyu. We're going to Brooklyn, Kay? Yes. Yes. That's nice. How is it? Nou tout prepare nou, nou fè m abiye byen vit. Nou pa menm kite m pran san mwen pou m makiye, n ap di mwen What do you mean pran san? Bon, jan w bèl la la pou ta pral pran san toujou. Kijan w ta pran san? M t ap mete m pi byen, m ta pral makiye. Mezanmi. E ou menm, Daddy, di m ki bò w ap mennen m la. I know, I know. Fò w di m, fò w di m. Ou te prese, ou fin awoyo, ou fè m abiye m. Huh? Tell her? But I don't know. Yeah, Keyu. Yes, Keyu. Wi, Keyu. Pale pou mwen ki sè m. Mezanmi, gad demwazèl mwen an. Oh my gosh, tell her right now. I know, Keyu. Keyu. Gad mas li anba babin li. Are you threatening me? Tell her right now. Fafi, you gonna tell me? Why? And you, Becky? Okay, Dad, you know. Okay, where we going? We're going to this way, and then we turn left. M ap manje zòrèy, wi. Then we turn right, then we get there. Okay? That's where we're going. M ap manje zòrèy, wi, si w pa di m. N ap vire adwat, apre sa n ap vire agoch, apre sa n ap fè yon ti koub, apre sa nou rive. Ok? Sèm. E branche. M pa byen avè w. Yeah, yeah. E branche. Ok. Nou wè nan kisa m pran la, guys. Wouy, e pa m pi rayi lè w e fèt ou moun ap fè w sipriz. Sa di wi. Kou a di, timoun, kou a di. Kè m ap sote, m pa ka konn ki bò m prale. Wouy. Anyway, m ap tann pou m enjoy. Hello guys, nou still ap enjoy nou la. Hey Sam. Hey. Where are you guys? Say hi. Hi. N ap enjoy nou la, anpil moun nan lari an. So, korona ban nou bèl chans nou la kounya. Yeah, n ap enjoy. Yeah! Happy family. Yeah! My hair, guys. You know I like that. Oh. N ap enjoy, guys. N ap pare pou nou. So, nou pral enjoy ti videyo a. Byen enjoy li. Moun yo manke rete kè m. E sa k di an, fèt la poko fini, non? Ouy, fèt pi rèd timoun pita. Nou pral se pou m temwaye kon w etone pou m pa jwenn mo pou m eksprime. Alelouya, li pa sispann priye lè m gad gwosè Bondye mwen. Se pou m temwaye kon w etone pou m pa And then this is the remix, Stacy. Yeah, ou ka gade la, de just vle ba w lòt view pou ka wè kijan queen nan ye anba a, hein, queen nan k ap fete a, avèk tout ekip la, kijan sa ye. Hey, say hi. Say hi. Thumbs up. Yes, so, se just fete n ap fete, ok? Ou konnen, le cœur content est un bon remède. Lè kè w kontan se yon bon remèd li ye pou ou. Sa k fè n ap kiltive lajwa, ou konprann, n ap kiltive lajwa, n ap kiltive kè kontan. Guys, now nou pral fè yon ti jwèt. Ok, make a wish. Pa yon jwèt, but serye an menm tan. Make a wish. Chak moun ki sou tab la la, ou menm k ap gade videyo a tou, ou pral fè yon souwè avèk queen nan k ap fete. N ap kòmanse sou Rebecca. Rebecca, make a wish. I wish that my mom can live long. Woohoo! And you, Aliyah? I wish her a happy birthday and have a good day today. That's it. Woohoo! KU? Safi! I'm not KU. I'm sorry. Sorry. I wish mom to have the best day. The best day ever. Woohoo! Christopher. Make a wish. Make a wish. Come on, make a wish. I wish God bless you. Like, you have the best day of your life. Thank Okay. you. Woohoo! And you, KU, man. If I KU up there. KU, make a wish. I wish him to be a birthday. Can you speak louder? Speak louder. Go ahead. I wish I have a birthday night. Birthday night. Woohoo! And you? Mwen menm pale kreyòl. Wi. M kwè m swete tout bon bagay yo pou ou. M swete pou Bondye akeyi tout sa ou gen pou fè nan lavi ou, pou l fè tout pou ou, pou tout reyalize, pou l kontinye beni w jan l kòmanse beni w lan. Happy birthday, komè. Thank you. Mwen, m regrèt ke ou menm k ap gade videyo a pa ka la ansanm avèk nou, paske m santi w t ap enjoy, ou konprann? So, mwen m swè pa m, se pou ke Queen nan viv lontan pou l pa janm mouri. I receive it. E m swete ke Queen nan li ka yon modèl jan l kòmanse fè l deja. Nou ka wè Queen nan, men Queen nan. Jan l kòmanse fè l deja pou yon modèl pou tout moun, tout ti jèn k ap vini yo, nouvèl jenerasyon yo, konprann? Si yo gade Queen nan kòm modèl la, paske se li, ou konprann? Se li! Thank you guys. Love So, now, kite yon kòmantè, fè si w wè pa w la ak Queen nan, ok? Si w abitye avè l, si w poko abitye avè l, si w konnen l, si w poko konnen l, kite yon kòmantè pou Queen nan. Ann ale, m ap tann ou. Guys, we are getting shrimp is her. You okay? Thank you. Thank you. We got our food, so we have this food. Tender and barbecue sauce on the side. That's her. Guys, look at this. So we have some steak. We have some shrimp for the birthday girl. Yay! With some, and then we have some shrimp and rice for her. And then we got them burgers. Burgers for me too. Yes, queen. And then some chicken tenders and burger. We're gonna eat, guys. Enjoy! Day to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear mommy. Happy birthday Day to you. Thank you. On va couper le gâteau. Couper le gâteau. Gâteau. Le gâteau. Sa k pa chante. Pa manje. Chante. Sa k pa chante. Ma. Christopher pa manje. Thank you guys. La madame ta, oh, e la. Hello, Kati. Ah, Kati, ou manke nou. Wouhou, yes. Manke li men Yo te ban nou. Hey guys, jodi a se birthday mwen, mwen kontan, m di Bondye mèsi. M di Bondye mèsi anpil paske gen anpil moun ane dènyè akoz de kowona, yo pa gen tan fete fèt yo, gen moun ki se jou fèt yo, kowona tiye yo. Gen moun tou, se aprè sa, avan sa, you know. Jodi a m di Bondye mèsi pou gran jou sa, m beni non Bondye. Mwen di Bondye mèsi pou bèl fanmi sa ke m genyen. Oh Marie! Li fè m sezi, li fè m kontan. Li menm avèk 3 medam mwen yo, yo te byen pran m. Yo prepare, yo fè m sezi. Rafaela, Keyla, Rebecca, yo prepare avèk papa yo. Yo prepare sòti, nou have fun. Nou di Bondye mèsi pou sa. Se sa k fè, toujou priye pou fanmi nou, toujou priye pou mari nou, toujou priye pou madanm nou, toujou priye pou pitit nou, pou Bondye fè fwaye nou kapab kenbe, paske se bèl bagay lè gen lanmou, lè gen pataj. Yo vrèman, m pa konn kisa pou m di. M vrèman kontan jodi an, nan jou fèt mwen pou bèl bagay sa yo ki pase.